Èske non w ekri nan eritaj Kris la? Èske non w nan eritaj Kris la? Tcheke lavi w pou wè èske non w nan eritaj Kris la maten an. M vin di w yon bagay, lè li te cho, ou wè mesaj la pa nan sans ou, se li k bon pou ou. E mesaj sa a ki, ou konprann, k ap fè wout avè w. Sa w wè k pa bon pou ou a, pou ou menm se li k bon pou ou, se li k bon pou ou. Eritaj. Anpil moun ki la konn tande pale de eritaj. Yon manman ki gen 4 pitit, li gen 5 pitit. E pa vre? Si manman fin mouri, papa mouri, sa l kite a se yon eritaj ke l kite. Èske se pa vre? Se yon eritaj ke l kite pou pitit li. Mezanmi, m konn Ayiti. M wè mizè yon paran ap pase pou l bote wòch, pou l bote dlo sou tèt li, bote wòch sou tèt li, bote siman sou tèt li pou l fè yon kay. Li pa menm rive ak vi kay la, l mouri. Li mouri, sa yon eritaj. Èske eritaj sa maten ou ka pran eritaj sa pou fè sa w vle avè l? Paske paran w soufri anpil pou li, pa vre? Paran w soufri anpil pou eritaj sa pou gen l maten an. Eritaj sa paran w kite pou ou a, èske yon sèl grenn moun ka pran l pou kont li? Non. Se tout fanmi an ki gen dwa nan eritaj la. Paske se yon sèl fanmi nou ye. Fòk nou separe eritaj Bondye, eritaj paran nou kite pou nou. Maten an m pa vin pale n de eritaj paran avèk manman kite pou nou. M pa vin pale de kay, m pa vin pale de kay de tè paran kite pou nou. M pa vin pale de byen materyèl, m vin pale eritaj Kris la mouri kite pou ou maten an. Si Kris la kite syèl la, l desann li vin mouri pou ou menm, pou mwen menm maten an, èske m ka jwe a eritaj sa a? Èske m ka jwe a eritaj sa a? Pou yon moun kite syèl la, pou mwen, alelouya, Bondye gon sèl pitit li voye l mouri pou mwen menm, pou ou menm, pou limanite. Maten an eritaj sa a, èske m ka fè sa m vle avè l? Èske eritaj sa a m ka gade l nenpòt ki jan? Menm jan papa m mouri, pa manman m mouri, l kite yon kay pou mwen, m pa ka di moun pran l, paske manman m ak papa m soufri pou li anpil. Men eritaj Kris kite pou ou a, gad, tcheke lavi w maten pou wè si non w nan eritaj la. Si Jezi kite syèl la, tcheke lavi w maten pou wè nan ki nivo w ye. Si Jezi ta vin kounye a, l ap fè apèl la kounye a, èske non w ap parèt prezan? Èske w ap aprann prezan non w la nan eritaj la? Mezanmi, Bondye pa responsab. Sa pou l te fè a, l fè l deja. Li lye w a tout volonte w, ou gen volonte w nan men w, men eritaj la, ou vle enskri non w, enskri non w. Nan eritaj la. Pou m al pi lwen, men sa li, quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Si non m pa enskri nan eritaj Kris la, nan papye, nan liv Kris la, m pa gen lòt kote ke m prale, mezanmi, se nan lanfè ke m prale. Kòman ke pou non m enskri nan le liv Kris la? Gon bagay k ap pale kounye a, yo di w, Bondye di se pa lagras ke n ap sove. Pa lagras ke n ap sove, se vre. Men kot sanktifikasyon an, frè m? Kot sanktifikasyon an, frè m? Ou rete pa lagras, m ap sove pa lagras. Kot sanktifikasyon an? Gen moun ki menm pale depi Bondye wè kè, li pa bezwen deyò a. Oubyen pou sanktifike, gen 3 nivo de sanktifikasyon. La sanctification, sanctification de l'esprit, sanctification nanm e sanctification, nou genlè pa konn sanctification, gen moun ki non, depi w wè Bondye fin jwenn kè a, kò a li mèt fè sa l vle. Gen de lè eta w yon moun ou pa bezwen pale avè l, se anndan, se anndan k sal, se anndan gen alelouya, se anndan, anndan moun nan pa bon. Gen de eta w wè moun nan wè jan kò l pa bezwen pale avè l, pa goumen avè l, li poko kwaze ak Bondye, pa goumen avè l, se anndan k pa bon, pa bezwen joure l, l ap toujou ret nan menm pozisyon an. Paske anndan plen fatra, anndan sal, lespri a pa gen anyen anndan l. E sa k fè lè lespri a fin sanktifye, nanm nan fin sanktifye, kò a pa ka pa sanktifye, frè m. L ap vin repete sou kò a. Nan eta w ye a, pa okipe w, e levanjil. Men si w an konsa, ou mèt konnen non w poko enskri nan liv la, tande. Non w poko enskri nan liv Kris la. Si w wè se nan eta sa w ye, non w poko enskri nan liv Kris la. Bon, maten an m vin di w menm jan frè Aswit t ap preche, li di w depouye w, depouye w, retire, retire. E wè lè l t ap preche nan Jenèz 35, li di, pastè a t ap mande w pou w depouye w, gen de bagay ou fò w depouye w. Li t ap di w pou w retire zanno, retire chenn, retire tout vye vètman pou w ka parèt pi. Konprann? Men lè w fin sanktifikasyon lespri, nanm, kò a gen bagay ki pa ka vin sou. E pa moun ki pral di w sa non, se gade w ap gade w wè w pa ka, se gade w. gade w ap gade sa pa merite w. Se gade w ap gade w sa pa pou ou, sa e pou lemonn ke li ye. La sanctification. Maten an, si m ta poze w, èske w santi w sanktifye? Èske w sanktifye? Gen la sanctification positionnelle. La sanctification positionnelle, fò m se yon moun ki mete m apa pou m sanktifye. Lè m se yon moun k ap sanktifye, fò m se yon moun ki rete nan konsekrasyon. Fò m se yon moun, alelouya, se pa sèlman lè m vin legliz la m vin manyen Bib la sèlman. Lè m rive lakay mwen, fò m ka manyen l. Lè m rive lakay mwen, se pa legliz la sèlman m vin priye. Lè m rive lakay mwen, fò m ka priye. Se pa la sèlman m vin tande lapawòl. Lè m rive, fò m ka manyen Bib la pou m ap chache yon bagay, pou m ap sanktifye m. Fò m ka fè 3 zèdtan nan lapriyè. Fò m ka fè yon 8 èdtan nan lapriyè, m ap chache Bondye. Pou m sanktifye. Lè sa w ap chache Bondye, lè sa Bondye ap di men mwen, la sanctification positionnelle. Fò w gen yon pozisyon. E sa k fè nan Ebre 12 vèsè 24, li di, chache viv ak kè poze ak tout moun. Mennen yon lavi apa pou Bondye. Si se pa sa, pa gen moun k ap wè kiyès? Pa gen moun k ap wè kiyès? Pa gen moun k ap wè bon. Sa vle di, si m pa se yon moun ki sanktifye, pa gen moun ki pral nan syèl. Fòk m se yon moun k ap sanktifye. Se la sanctification positionnelle. Fò m gon pozisyon. M pa ka menm jan avèk jan moun y ap, alelouya, nan lari a. M pa ka nan meli-melo. M pa ka nan rakante, alelouya. Gen bagay ke m pa bezwen konnen. E sa k fè Bondye di m, kòm se tanp Sentespri, kòm se mezon an li ye, pou Sentespri vin antre ladan l, fò l pwòp. Lè Sentespri anndan m, tande, gon bagay m pral di. Ou wè lè Sentespri anndan w, kòm ou wè zòrèy la, m t ap pale. Zòrèy la se fenèt Sentespri. Èske w tande? Zòrèy la se fenèt Sentespri. Gen bagay ke w ap tande, apèn ou fin tande l, li kapte l, li vin mete l nan sibkonsyan w, li desann avè l. L al mete l la, men bout, alelouya, je moun nan, kisa l ye? Se pòt kay Sentespri l ye. Je w gen bagay ke w ap gade, ou rete la nan fim pòno, ou ret la nan radòtè tout lajounen, ki pa fè anyen pou nanm ou, radote tout lannuit, rele anmwey fè ri pou granmesi. Pòt la ouvri, se fatra l ap ranmase, se radòtè l ap ranmase. Lè l pran yo, l pral mete yo nan sibkonsyan w. Mezanmi, kòman m ap fè pou m sanktifye la? Bon, bak salte sa yo m ap ranmase yo. Yon jou yo pral repete sou kò a. Yo pral repete sou kò a. Ale, pòt kay la toujou ouvè. Pòt kay la ouvè. Mwen, gade, nou youn la, chita yon fason, premye kote m pral gade, w ap wè kote k dezagre a, ke l ap pral gade, ke m gade, lespri m gentan pran l, li desann avè l nan sibkonsyan. Wè li? Egzakteman. Sa w wè pye gade pa bon pou mwen an, depi m fin gade, m ka fè yon semèn li la. M mèt priye, m rete la nan lespri m, paske m ap pede gade yon bagay ki pa fè Bondye plezi. Li pa fè m plezi. Maten an m vin di w, alelouya, dezebarase w de tout bagay ou wè k ka mete w, ki ka koz ou pa sanktifye. Si w ret nan bagay sa yo, frè m, ou p ap ka sanktifye. Gen bagay ki p ap ka sanktifye. Pòt kay la ouvri, mezanmi. Si pòt kay la ouvri, pòt kay la ouvri, m p ap ka sanktifye. Fò m se yon moun mete m apa pou m sanktifye. Lè m fin sanktifye, ayi, sanktifikasyon pwogresiv. M pral, li pa pwogresiv non, sanktifikasyon pòsyonèl. M pral antre nan sanktifikasyon pwogresiv. Amèn. Lè m se yon moun ki antre nan sanktifikasyon pwogresiv. Paske levanjil w ap fè, w ap fè levanjil, ou pa ka vini menm jan ou te konvèti a pou w rete menm jan an. Fòk ou se yon moun k ap avanse. Èske w konprann? Fòk ou se yon moun Bondye ap fè wout avè w. Ou vin chita pou resevwa levanjil. Men lè w fin pran levanjil la, èske l pa tou ale? Èske l pa tou pase la, sot la, l al fè wout li? Ou fin resevwa levanjil la. Fò w antre nan lapriyè, konprann, pou w ap chèche, konprann, pou w ap chèche Bondye ap kapte w pou w al devlope lapawòl. Èske w konprann? Lè gen yon sanktifikasyon pwogresiv, w ap mache nan pwogresiv. Ou wè gon nivo ke m rive. Ou konprann, m ap pwogrese nan Bondye. Alelouya, m vin gen pwisans. M vin gen se gen kote m ye, mikwo a sèlman m manyen. M rele alelouya, Sentespri desann rapid. M lonje men m sou yon moun ki malad, alelouya. Li sipoze geri. Piske m, alelouya, piske m se yon moun k ap mache de pwogresiv, de mwen k ap mache de pwogrese. Lè m leve men m anlè, dyab p ap ka kanpe devan m. Gen kote m rive, m pran zòn nan. Paske, alelouya, m ap mache de pwogrè an pwogrè. Gen.